Mwen te gen apèn 12 an lè yon ansyen mari manman m te mande m pou l plimen m. Mwen te sèlman gen 12 an lè papa m te voye m pou m al viv ansanm avèk manman m kote ke m te jwenn manman m t ap viv nan yon chanm kay. Akoz se te li sèl avèk mari l, li te rete nan yon chanm kote li te met kabann li avèk yon dekoupe li te dekoupe kabann li avèk kote li fè manje a. Ebyen, lè m te vin rive, manman m te resevwa mwen, men l te gen pou l te soti nan kay la pou l t ale nan yon lòt kay. E se sa ki vin koz mwen te konn dòmi sou yon dòmi dous devan kabann li an, m te konn dòmi la paske se yon sèl chanm li te ye. Ebyen yon bon jou, misye gen yon ti aparèy, depi l mete l dèyè televizyon l, li gade panno, li apre diskisyon pete, e koze a vin pran lari. Manman m te di misye retire aparèy la dèyè televizyon an akoz li gen yon jèn ti fanm nan kay la, men misye pa t janm retire ti aparèy la e m rete kwè ke a plizyè repriz m kouche, m ap dòmi, ou gen pou wè misye te konn ap bat bon laponyèt sou non m, m pral di w sa k fè m defini. Non misye se Franswa. Sa k fè m di non misye se paske si lè misye te mande m fanm nan, si pwòp manman m te fè tchòbòl avè sa, l te fè tout moun konnen vagabon an se pitit li l ap mache mande fanm, non sèlman l t ap yon bèl egzanp pou anpil jèn, li t ap yon bèl egzanp pou manman ki gen pitit, ki kite pitit bò kot bòpè. Ti gason tou, paske gen dèfwa, bòpè a ka menm masisi w pa konnen. L ap konyen pito sou ou lè w pa konnen. Men, li te rete nan silans li, m rete kwè paske li te pè tou. Ebyen, yon jou dimanch, kòm dabitid, depi w tande manman m pral nan, pral legliz, li leve byen bonè, l al nan mache. Epi lè l sot nan mache, li fè manje, kon l fin fè manje, pou anvan lè legliz la rive, pou l gentan al legliz, pou mete rad pou l al legliz. E pou m ka byen di w tou, depi m piti, m te trè entelijan, m te renmen pote atansyon a anpil bagay, se sa k fè ke e m toujou fasil pou m aprann. Se sa k fè m rive Sendomeng, nan 3 mwa m aprann pale espanyòl. 2 zan m fè Brezil, m gentan pale règ pòtigè, sa vle di depi m piti, m gen entelijans sa nan mwen menm. Ebyen, misye te gen yon ti telefòn. Men, telefòn nan pa t bon. Se mwen menm ki pran telefòn nan, m ouvri telefòn nan, epi m kòmanse bagay nan manyen pyès, nan manyen pyès, misye resevwa apèl, men mwen m te konn fè l paske m te anvi jwe yon jwèt ki sou telefòn nan. Ebyen, jou maten sa, jou dimanch sa, pandan m kouche, epi m santi yon souf k ap respire nan vizaj mwen. Misye kouche bò kote m, misye al jwenn mwen atè a, li. Etan done m se yon moun ki pa dòmi di, m santi souf la epi m leve. Epi lè m leve m wè miche a kouche bò kote m avè yon slip blan sou li. Prent zozo l gentan mouye slip la. Bwa misye rèd. Misye genlè t ap bat laponyèt sou tèt mwen, kounye a li menm lè l kouche pou l eseye. Se sa mwen menm mwen imajine sitiyasyon ke m te jwenn mwen an. Ebyen lè m leve, men m pa etone, m just kouche. Lè m parèt m wè misye, m di, Humm François, sa w ap fè la? Li di, a m ap gade w k ap dòmi. M di, e ou, ou pa renmen dòmi? M piti, m gen repons pran nan djòl mwen. M di, e ou menm ou pa renmen dòmi? Epi m di misye, al jwenn manman m sou kabann nan. Epi misye di m konsa, manman w pa la non. Epi pandan misye di manman m pa la, m tou leve m chita. M tou leve m chita, e m ap gade misye ki kouche sou kabann nan, epi li menm li leve l chita tou. Epi l di m konsa, si m di w yon bagay, èske w p ap di manman w sa? Nèg k ap kouche manman m nan te gen yon bagay pou l te di m pou m pa t di manman m sa. Depi lè l fin di sa, epi m tou pase nan tèt mwen, bon, misye pral mande m koupe. Depi timoun, m te trè ouvèt mantalman. Epi, m di, depi m piti m pa renmen pwomèt sa m pa akonpli, m pa pwomèt li. Misye di m konsa, èske si l di m yon bagay, èske m p ap di manman m sa? M di, pale. M pa pwomèt misye, m di ou mèt pale. Misye genlè konfonn ke m pa t ap di manman m sa. Misye pale. Misye di m konsa, pou m fè yon ti bagay avè l, l ap fè m kado vye telefòn m t ap demonte a. Lè misye di m sa, m kalme m, e m di misye non, m p ap ka fè sa pou ou. Misye ouvri bouch li, li mande m pouki. M di non, m p ap ka fè sa pou ou, epi m gon bagay ki pase nan tèt mwen fap, paske yon lè m t ap diskite avèk yon kouzin mwen, yon gran kouzin mwen. Kouzin mwen te di m yon pawòl nan joure konsa, e se pawòl sa ki pral sove m a misye. Misye mande m poukisa m pa vle fè bagay avè l. M di konsa, m gon kouzin mwen ki te joure m Ayiti. Li te di m konsa ke lè m rive Sendomeng, men mara manman m m ap pran. Nan joure wi, de timoun k ap joure m yon mo konsa. M di bon, m te di, m te pwomèt ke m pa t ap janm fè sa, men mo a k sove m nan. Epi misye tou di m konsa, enben pa di manman w sa non. Epi misye vire. Ebyen nan menm maten, dimanch maten sa, manman m gon abitid depi l ap soti l kite yon bagay pou m fè, menm lè m ap dòmi l repete m bagay la nenpòt 10 fwa jiskaske m repete l pou li. E yonn nan bagay manman m te di m jou sa, anvan l te soti, se te lave 3 pantalon bòpè m pou li. Ke lè l vin sot legliz, li p ap gentan lave yo pou m te lave 3 pantalon Franswa pou li. Lè manman m vini, li wè pantalon yo pa lave. L ale bò kote m, li di, depi maten, kisa w t ap fè? M kite pantalon pou lave. M di, manman, m p ap lave yo, epi dlo ap koule nan zye m. La l mande m, li di, sa w genyen w ap kriye a? M di konsa, pandan m kouche, Franswa vin sou mwen, l mande m fanm. Manman m pa kwè m. Manman m pa kwè m paske l panse se rayi m rayi misye ki fè m vin fè manti sou misye. Manman m pa kwè m. Jou sa a, m pase yon move jounen, e sa k pi mal la, manman m pa di misye anyen non, epi pou yon senp ti bagay misye leve men sou manman m konsa. M te gon E m te tèlman fache, m te santi m enpwisan, m te gen yon bale nan men m, m t ap bale kay la, m antre bale a nan je m. Apre m fin di manman m sa, manman m fè konbyen tan, nenpòt mwa ap demere nan kay la avè misye. Men gras a Dye, misye te vin avili pwòp tèt li, e se la manman m te vin kwè ke misye te manke mete men sou mwen nan kay la. Apre diskisyon te, misye ale, menm kiyè nan kay la, l bwote l ale ansanm avè l. Tèlman gen defo. Pi gwo bagay manman m te fè pou mwen, li soti kote l te ye a, kite kay la, l al ret yon lòt kote. Men apre m fè tout vi m ap wè misye ap pase, ap bagay, ap vin ap salye m. Lè l wè m nan lari ap rele m, Makelan, kòman w ye? Gad kòman w grandi. Grandi ou te vle konyen m a 12 an. M ap denonse nou. Mesye lè nou wè yon timoun 12 an nan lari, se timoun li ye wi. Menm si w wè l gen gwo kò, w wè timoun nan gen 13 an, se timoun li ye wi. A la minit ou menm w al dèyè koupe timoun sa ou menm se fout krim. Men si timoun nan vin ouvri devan li ba w, ou di, li di w men, epi w kouri nan bouda l avè frèt. E manman yo, manman ou menm, ou menm fanm ki gen bòpè ansanm avè pitit ou nan kay, siveye. M pa di w dekonfye, men toujou mete kontwòl. Toujou mete kontwòl paske bòpè pa papa. Bòpè pa papa. Sa se yonn nan move eksperyans m te fè nan vi m nan jenès mwen. M ta swete, m ta swete, m ta swete, m ta swete misye yon jou peye. Peye pou jan de bagay sa yo paske si se pa sèl manman m ki li te pran ansanm avè pitit. Li gen plizyè lòt fanmi li te pran avè pitit. Sa k pou di w li pa t gentan